espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon prank. Kòm nou ka gentan wè l nan tit lan, se yon prank, ok? Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm ka gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi tou pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou pap regrèt. Ok, sa se premye videyo m, premye prank mwen pou ane an tou, ok. Rete branche, ok, nou ka wè kiyès m pral prank tou, m pral prank Shama Alexis. Si w poko konnen l, m ap mete non an la, non chanèl li an la pou w ale verifye chanèl li an, ok. Li fè bèl videyo, bèl bagay, ok. Ya, m pral esplike nou kòman prank lan ap ye. Mete telefòn nan la. Prank lan se kòmsi mwen menm m ap viv Kanada, Shama ap viv Etazini, ok. Donk m pral di l konsa, pandan m pral Etazini konsa, epi m te dwe pran avyon Orlando, m pran avyon Atlanta, Georgia. Ok, konsa m pral di l paske nan zòn sa yo li rete, m pa konn si se Atlanta, m pa konn si se Georgia, paske laplipa dè fwa m konn wè l ap fè vlog, li konn mansyone non sa yo ladan, e sa k fè mwen pral prank li ladan. Ok, se ide sa m te gen nan tèt mwen pou m te prank li. Ya, m pral fè l, ok, m ap di m twonpe avyon, olye m pran avyon pou m al Orlando, m pran Georgia oubyen Atlanta. Ok, sa k vin nan bouch mwen avan, oubyen m di tou lè de, m pa konnen. Ok, se konsa prank lan pral ye, m pral wè kisa l ap fè, m ap di l konsa pou li vin, èske li ka kòmsi vin dèyè m, m a fè nwit lan avè l, epi tou, demen si Dye ve pou m peye yon lòt, pou m peye swa yon taksi oubyen pou m pran bis pou mwen ale Orlando. Konsa m pral di l, pou m wè jan l ap reyaji, si l ap ede m nan sans sa, tankou pou kòmsi m pèdi vòl, m pèdi bon avyon m, epi pou m wè jan l ap reyaji, èske l kapab, èske l t ap ede m si m ta nan yon difikilte konsa. Ok, rete branche, m pral rele. Si w rive jiske la, ou santi l pral funny, like videyo sa, kòmante, di m sa nou panse deja nan kòmantè a, epi tou lage, menm ke nou poko gen anyen pou n di, lage kè, lage Team Bedjine anba nan kòmantè a, silvouplè. Ok, premye prank mwen pou ane an. Ok, ok, m pral rele l. Alo boo, kòman w ye? Premye fwa m rele w wi. Ou te okipe? Non, m pa okipe non, m te jis chita. Ah. Wi, on bagay m t ap di w, on bagay, on bagay ki rive m la. Sa ki pase? Wi, m te gen pou m ale Orlando, men m twonpe avyon, m pran Georgia, Atlanta konsa yo. Woy. E m pa gen moun nan zòn sa. Genlè jis demen si Dye ve, m ap jwenn kòmsi bis oubyen m ka peye yon lòt biyè pou m ale Orlando. Sa vle di ou vini nan avyon isi? Yeah, m twonpe avyon. Oh my God! Yeah. Talè. Ou pa tcheke anyen, ou pa pale avè yo? Ou konnen anglè a lou, m pa fin pale anglè, mwen menm nan swiv moun bagay sa yo, m ap chèche avyon pa m pou m ale Orlando, m pa pran bon avyon an. Ou konnen èpòt yo gwo tou, m pèdi tou sa, e tren m pran m tounen jiskaske m jwenn avyon pa m, m jis monte l, epi m pa menm verifye menm. Ou pa t bay boarding pass lan, tankou fò yo ta di w sa. Non, men Kanada, lè kòmsi y ap fè verifikasyon, yo fè l depi nan kòmansman, avan kòmsi ou menm w al dèyè avyon, se yo k pou al dèyè kote pou antre, kòmsi avyon pou monte ou menm, se yo ki pral dèyè l paske li ekri nan tikè a, mwen menm m pa verifye l, e sa ki pase, m jis ap prale Eta, m wè kote a ekri Etazini, bagay sa yo, gen anpil kòmsi zòn nan Etazini an, men menm m jis pran. Men m pa menm gade si e Atlanta m pran. Give me one, talè bebe. Give my mom Abby. I'm on the phone. Ou mèt pale wi boubou. Wi, e jan m di w lan wi. Oh my God. Yeah. Ou menm kote w ye? M Atlanta, but m lwen airport la, like m pa nan vil la. Oh. M pa nan vil lan, vil lan ka yon 3 zè tan paske m jis Pendergrass. M jis Pendergrass. M Atlanta se vre but airport lan lwen m. Tankou li 3 zè epi m pa gen machin. Sinon, m ka rete, m ka rete jis demen si Dye vle nan airport lan. Sa fè, èske ou pa pale avè Alexis? M ka rete jis demen si Dye vle nan airport lan. But ou pa pale, fòk ou pale avè yo pou yo ka an. Men m pale avè yo wi, yo di m e jis demen si Dye vle ap gen bus ki ka ale oubyen m ka pran yon vòl pou demen si Dye vle nan maten. But yo pap ba ou tikè pou demen si Dye vle pou ale Orlando? Non, se pa yo kap ban mwen l. Se mwen ki pou peye l. What? Paske se pwoblèm nan vini kote m. Wow. But yo menm tou yo ta dwe tankou lè wap Oh my God. Oh God. M tèlman pè, m tranble. M pa pale anglè. Tout sa rive m. Ayayayayayay. Pwoblèm ki vin pase la, si m te gen machin, bon, menm si m te gen machin, m te ka fè efò a kanmenm, but m pa gen machin, matant mwen al travay aswè a, moun ki la yo pa gen machin, and then li jis 3 zèdtan ansanm avè m. Epi nan moman la Kathleen Miami. E Kathleen, on dirè inèdtan èpòt la, but li Miami. L al Miami nan moman. Oh my God. Paske sa te rive manman m, manman m, nou menm tou, paske manman m te al vakans, m t al lè n al chèche manman m, mezanmi, nou kouri, nou kouri ale la, epi nou rete chita e jis nan apre, lè nou rele manman m, manman m wè tankou e kole ticket la ale. Oh. E kole ticket li ye, but yo menm yo te bay manman m on lòt ticket gratis. Men menm yo pa ban mwen, m pa konnen poukisa. M pa konnen. Men menm menm se lè m ap fè tikè se yon sèl bò mwen achte, sa se peut se pou sa yo pa fè l. Paske lè m ap tounen m toujou achte yon tikè pou m tounen. Yeah. E sa ki pwoblèm nan, w te dwe achte l tankou ale retou, si w te genyen ale retou la yo te ka wè si yo te ka fè yon bagay. M pa konnen. Paske yo te ka wè la, si m te pran ale retou, yo te ka wè m peye chè pou ale retou lan, epi yo jis ban mwen pou m tounen. Epi li pa, anviwon 4 èdtan, prèske 5 èdtan, wi, Orlando avèk isi. Se sa k fè m ka pran, yo di m ka pran bis pou m ale, oubyen m repeye yon lòt tikè. Pou m, kòm mwen tou Etazini, li p ap twò grav, li p ap twò chè tou, m t ap jis peye yon lòt tikè pou m pran yon lòt avyon pou m mete m. Yeah, paske pran bis lan bebe, m pa konseye w sa. Yeah. M pa konseye w pran bis lan. E m pa vrèman konn kote yo. Yeah, m pa konseye w pran bis lan. Avyon an t ap pi bon. Oh my God. Kounya pou rete nan fredi sa lè m nan èpòt. Si m te gen machin, m te ka fè efò, paske mwen k ap taksi m al travay, e men pa gen moun, moun ki la yo pa gen machin. M konprann. E mwen menm manman m ansanm avèk timoun yo ki la. M konprann. But nou pa gen machin. Sinon m te ka fè efò a kanmenm. Ah ya, m konprann. Pa gen pwoblèm. Ou sinon, e moun mwen pa genyen wi, tankou pou m pase tan. M ap jwenn vòl a 8 è di maten demen pou m al Orlando. Pou m al Orlando. M te ka pran taksi vin kote w lan, si w vle. Pou vin la? Ya. Fò m mande, ou konnen m pa lakay mwen, so m ta mande tati. Ya, ya. Mande tati, paske. Oh, m egri. Ou ka fè Uber? Tankou, m pa konnen si menm aplikasyon m gen Kanada ka mache Etazini. M pa konnen, paske se Uber m kwè ki. Sinon m ka mande yon moun pou rele pou mwen, m pa konnen. Oh, m egri dat. M ekri l, m ap wè si l ap reponn. Ok. Men si l pa dakò tou, m pa gen pwoblèm non. M ka rete nan airport lan. Oh my God, m feel so bad. Oh my God. Woy. Ou rele moun yo ou di yo sa? M rele moun sè m nan, kote m ap desann nan, m di l sa, li di m sèl si m ta tann, paske si pou l vin dèyè m kote m ye a, se avyon pou l pran tou, oubyen l ap fè konbyen èdtan nan wout, li di m prefere m tann demen. Wi. Li pa ka reponn li. Li apèn kòmanse. Lè 12 èdtan travay vin tout demen maten. M pran ton nèt wi. Non pa gen pwoblèm non, m pa tap fè anyen non boo, e videyo m tap gade, m te chita m tap gade videyo, epi timoun yo te fè bouch mwen pale anba. Yeah. Tati pa janm reponn. Non m ka tann li, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. W ap fè m konnen sa k pase, m p ap kenbe w twòp. Mwen pa gen pwoblèm non boo, si w vle tou m ka rete avèw nan telefòn nan toujou. Bagay sa tèlman rèd. Paske li te rive manman m tou. An vakans ou ta prale? Ya, m t ap vin fè 2 semèn kot sè m nan. M t al Etazini deja. Mwen panse Etazini ou t ap viv. Non, Kanada. Depi a kilè w nan èpòt lan? Oh, m rive nan 5 è wi. Men e panse m ap panse, m di ki, m t ap gad videyo epi w ap di w ret Atlanta. Epi m di, ah, ban m rele w. Wi. Ou ka wè nan videyo, nan dènye videyo m te poste m te di m ta al Atlanta. M ta al Atlanta. Mezanmi, timoun yo genlè ap goumen. Enben ou mèt ale, m p ap kenbe w. W a fè m konnen sa k pase. Ok baby. Bon, ah, talè, talè. Wi. Alo? Wi, ou mèt ale. Alo? On prank. Ou serye? Wouyy. Oh, m di, m gen prank sa nan tèt mwen tann dat travay m sot travay, epi m di. Sa pa vin nan panse m non. Se nòmal. Kisa m ap panse, m ap di konsa talè. Kijan pou m di konsa nan avyon an sèlman ou pa ta, gad jan m ale pou m di w sa men m di konsa piga e se vre epi w sou chòk. M di piga e se vre epi w sou chòk epi tou pou m al oh my God paske m di konsa like kijan mwen fè ap vwayaje pou m pran yon avyon and then pou e pat la w te gen vòl yo t ap di w tou fò gen vòl. Non sa fèt, sa fèt. Mezanmi ou gentan fèm men ou fèm ekri tag men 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 mwen. Sal di? Sa di konsa pa gen pwoblèm. On pwochèn fwa ma vini. Ba ok ou wè ou dwèm wi fò vini wi. Map vini oh map vini m vle vini. Map tann oh my God. M prank matant di matant ou son prank pou mwen. Non, fò m prank Chama, e li kreta la fò m di l tan. Epi avan m panse m di konsa, depi aprè m di konsa fò m prank ou. Ah! M pran w. Depi aprè m di konsa m ta prank, depi aprè m di konsa m ta prank li wi. De bagay videyo nou te gen pou n fè ansanm nan, m di m ta prank li, m di konsa non, m di konsa m pa fè sa. Ah m pran w van. M t ap teste si w gen kè sansib. Tande. M ap pran w. Antouka si Bedjine. Wi, di l ankò pou yo tande. Kisa? Di l ankò, m pa tande. Ok, ti Bedjina. M ap pran w. Ah, m ap sispèk. Bon ou menm ou ta rele m on fwa, m t ap gentan sispèk s on bagay w ap pran m on videyo w ap fè. Non, non, paske sa se, sa ka rive tout moun. Yeah, sa ka rive. Yeah, yeah. Paske dènyeman, paske dènyeman li te rive manman l. Dènyeman li rive manman l. Wi. But pwoblèm sa k fè li te rive m, m pa konn kisa manman m di m konsa e jis fi an ki te tcheke pou li an, fi an pa t mete atansyon ansanm avèk sa. Ok, premye prank mwen pou ane a. Kounya m lage nan prank. M pral prank, prank, prank. Ok, pa gen pwoblèm. Degaje kòm ou di e Kanada w ye, m ap vin Kanada pou m prank ou. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M ap vini avan pou m prank ou. Mezanmi, gad on koze, men tati m ap voye di voye link videyo YouTube ti dam nan ba li. Li panse vre wi banm di l son prank. Di l son prank la al gad videyo a aprè. Ebyen ok. Ah m byen pran w. Wi ou byen pran m wi mwen menm kè m gentan sansib la m gentan di oh my God. Antouka m byen pran w. Premye prank, premye fwa m prank ou wi. Oh my wi m jis di oh my God kèm gentan ale wi. Antouka ou byen reyaji. Map pranw. Ok map tann ou tou. Ou ka ap pranm la epi m pranw wi. Ebyen ok. Ok. Antouka m pral fèmen videyo a na pale aprè. Ebyen ok dakò. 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 Ah! Mwen menm m panse m pa tap pran l. Paske m panse m ta pral ri. Malgre m pa wè m pa mwen ri men l pa tande. Nou ka wè mwen mwen vrèman kòmsi kòm premye prank mwen, pa premye kanmenm m ka fè prank. Mwen pa ri. Mwen ri, li pa tande. M pa menm mete l sou mute menm. Nou wè? Mwen byen prank li e l byen reyaji tou sa. Si l te gen machin li t ap ede m tou sa. Si w kontan wè prank sa, si nou vle m kontinye nan fè prank, lage sa nan kòmantè a, like videyo sa, fè videyo sa monte, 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 monte pou mwen silvouplè. Ok, m sot travay, nou ka tande m te di sa nan videyo a, m tou deside Prank Shama m gen prank sa nan tèt mwen lontan ok depi lèl te lage yon video de Atlanta konsa yo m di ah map di m pandan m pral Orlando m twonpe avyon pou m wè reyaksyonl kòman lap fè èske lap dakò poul edem pou m vin lakay li pou m pase nwit lan pou demen m monte donk ya prank lan reyisi ok dim sa nou panse nan kòmantè a. Silvouplè pa bliye patajel avèk fanmi zanmi nou nou pap regrèt. Nap wè yon lòt fwa nan yon lòt pib avan mwen fini pa bliye al sipòte Shama ok si nou poko konnenl epi tou fanatik Shama yo pa bliye se menm se menm fanmi an toujou rete la avèm epi nap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo bye.